Mezanmi, nou kontan pou nou avèk ou. Nou di w byenvini sou radyo. Alò, sou paj Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Pataje, like, fè kòmantè e follow e abòne sou paj Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? E follow paj Facebook Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Bonjou e bonswa, sa depan lè w pral gade e tande. Nou kontan pou nou avèk ou. Seyè Etènèl Grandye Toupisan Papa nou ki nan syèl la, nou kontan pou nou avèk ou, nou di w mèsi pou gras ou. E nou priye w konsa o non de Jezi, amèn. Nan Women 8, vèsè premye, li di, Pa gen kondanasyon pou moun ki an Jezi. E si w an Jezi, ou pa pa gen kondanasyon pou ou, e moun ki pa an Jezi yo? E Lan Apokalips 20, vèsè 15, li di, tout moun non yo pa ekri lan liv de vi, y ap pran moun sa yo, y ap jete yo lan letan de fe. Lan Women 8, vèsè 31, li di, si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Men, e moun Bondye pa pou yo, kiyès ki ka pou yo? E moun ki an, alò, lan Women 8, vèsè 31, li di, lan vèsè premye, li di, pa gen kondanasyon pou moun ki an, ki kwè lan Senyè Jezi, ki an Jezi. Men, si w pa an Jezi, ki vle di gen kondanasyon pou ou, deja kondane. E sa k fè ou menm ki poko ki pa an Jezi, mwen envite w pou asepte Jezi kòm Sovè w. Asepte Jezi kòm Sovè w e sèl jan pou pa kondane. E Jezi di vin jwenn ni lan Matye 11, vèsè 25 a 28, li di, nou menm ki chaje, ki fatige, l ap ba nou repo. Si w chaje, si w bouke, si w fatige, vin jwenn Jezi pou l ba w repo. E si w pa vle yo kondane w tou, fè yon sèl a Jezi, asepte Jezi kòm sovè w. Pran Jezi, chwazi l kòm mèt ou, kòm sovè w, kòm Bondye. Jezi pa gon plan de malè, men l gon plan de nouvèl de pè, on plan de nouvèl avni pou nou menm. Mwen ankouraje nou pou nou asepte li kòm sovè nou, kòm mèt nou, kòm wa nou, kòm medyatè nou. E benedisyon pou moun ki gen Jezi Kris kòm Sovè yo. Chèzami, Jezi, li merite pou nou genyen l kòm Mèt nou e kòm Sovè nou. Mwen ankouraje nou pou nou pran Jezi sa a kòm Mèt nou, kòm Sovè nou. M ankouraje nou pou nou asepte l kòm Bondye nou. Paske moun ki pa asepte l, moun ki pa genyen l nan lavi yo, moun sa yo, si yo pa asepte l, y ap deja kondane. Nan Jan 3 vèsè 16, Bondye tèlman renmen lèzòm, li voye sèl Pitit li a, tout moun ki va mete konfyans yo lan li, yo p ap pèdi, yo va gen lavi ki p ap janm fini. Pou w pa pèdi, fòk ou asepte Jezi kòm Sovè w, fòk ou sèvi l kòm Bondye w, fòk ou asepte l kòm Mèt ou, e sèl jan pou w epanye lanfè, pou w ka jwenn lavi ki p ap janm fini an Jezi Kris. Men fòk ou asepte l kòm Sovè w. Benedisyon pou moun ki asepte Jezi kòm Mèt yo, kòm Sovè yo, kòm Bèje yo. Chèzami, Bondye ki fè tout bagay la, e li menm ki gon sèl pitit gason i voye vin mouri pou mwen menm, pou ou menm, pou nou tout. Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Kounye a, m ap di nou, pa gen okenn kondanasyon pou moun ki kwè an Jezi Kris. Pou moun k asepte Jezi kòm Sovè yo. Fèmen zye w. Papa Bondye ki nan syèl la, nou beni non w, nou loure non w, nou ezalte non w, nou ba w glwa, nou ba w louwanj. E nou mande pou Bondye, ou menm ki fè syèl la ak tè a, wa beni chak moun ki gen pou tande e koute emisyon Si Bondye pou nou. Nou priye w konsa dan le non de Jezi. Amèn.